bonjou ou bonswa, sa depan de lè videyo a rive sou ou, sa depan de lè ou antre sou YouTube, sa depan de lè ke ou jwenn videyo sa. Jodi a se yon gran jou pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m vin bay yon ti istwa. M pa konn èske sa konn rive nou tou, yon ti istwa ra, yon ti istwa biza, yon bagay ki pa rive souvan, ke nou pa tande souvan, ke anpil timoun konn fè l, ou konprann? So mwen menm, m te patisipe ladan l tou, ou konprann? Antanke lè m te timoun, bagay sa yo. So, m pa konn si nou konn fè sa nou menm, si lè nou te timoun, sa, nou te konn fè sa tou, ou konprann? E mwen menm m te konn fè l. Bagay ki ra ra m fè l. Ou konprann? Tankou mwen te gen yon ti frè m, mwen te fè ti frè m nan, m te mete l, m te kenbe tèt yon kabrit, ou konprann? M kenbe tèt yon kabrit epi m pran ti frè m nan, m fè l ap met bagay pou kabrit la, epi menm kote a tou te gen yon tonton m ki t ap vini, ki te wè. Bonjou ou bonswa, sa depan de lè videyo a rive sou ou, sa depan de lè ou antre sou YouTube, sa depan de lè ke ou jwenn videyo sa. Jodi a se yon gran jou pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou m vin bay yon ti istwa. M pa konn èske sa konn rive nou tou, yon ti istwa ra, yon ti istwa biza, yon bagay ki pa rive souvan, ke nou pa tande souvan, ke anpil timoun konn fè l, ou konprann? So mwen menm, m te patisipe ladan l tou, ou konprann? Antanke lè m te timoun, bagay sa yo. So, m pa konn si nou konn fè sa nou menm, si lè nou te timoun, sa, nou te konn fè sa tou, ou konprann? E mwen menm m te konn fè l. Bagay ki ra ra m fè l. Ou konprann? Tankou mwen te gen yon ti frè m, mwen te fè ti frè m nan, m te mete l, m te kenbe tèt yon kabrit, ou konprann? M kenbe tèt yon kabrit epi m pran ti frè m nan, m fè l ap met bagay pou kabrit la, epi menm kote a tou te gen yon tonton m ki t ap vini, ki te wè. Epi pandan tonton m nan ap vin parèt la, sèlman li di, E, Milo, se ou menm k ap fè travay sa a? Menm kote l di, se ou menm k ap fè travay la, m pete kouri. Ti frè m nan pete kouri. M fè 3 jou m ap mawon, m pa rive lakay la. Yo pote manman m, papa m plent, manman m ak papa m plent. Epi mwen menm ki gentan konn bagay la. E tonton m nan ap siveye m tou pou l bat mwen. Ou konprann? Mwen menm m tou pa rive lakay la ankò. M pa rive lakay. M fè 3 jou ap mawon alantou yo, m la nan kizin. Ou konprann? Lè sa m tande yo bagay sa yo. M nan kizin. Ou konprann? Mwen nan kizin, mwen tout kote alantou. M ap pase chak lannwit m antre. Sa, m te santi m yon fason, men m te pè paran m anpil, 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 anpil. M te pè granmoun yo anpil. Ou konprann? Granmoun sa yo, lè w tande yo di w se kale y ap kale timoun, monchè, ou pote baton. Ou pote baton. So, se konsa sa te rive pou aksyon. Epi, m pral ban nou yon lòt istwa ankò, kote dezyèm aksyon ke m te poze lè m te timoun, lè m te pi piti, dezyèm aksyon ke m te poze, se ke mwen t ap mennen yon pe kabrit, nenpòt 6 ou 7 kabrit, mouton, pitit pa ladan l, ou konprann? Yon pakèt zannimo. Kote m ap mennen yo, men y ap trennen mwen kote yo vle, tèlman yo gen fòs, ou konnen anpil, yo chak ap trennen mwen yon bò. Gen youn ki antre nan yon nich gèp avè m, li fè gèp mòde m. Mezanmi, m ap rele anmwe, kabrit y ap trennen m. Tande, m ap rele anmwe, kabrit y ap trennen m, m ap rele anmwe, epi gèp ap mòde m. Gon raj ki monte m. Manman kabrit ki fè gèp mòde m nan. Sa w konnen m fè l? M pran manman kabrit ki fè gèp mòde m nan. Li pale. M foure l anba nich gèp la. Timoun, istwa sa a tèlman bèl. M pa ka pa ri, mwen menm k ap esplike l la, m pa ka pa ri. M pran, pandan m pran manman kabrit la, m foure l anba nich gèp la. M kenbe l. Pase, ou konnen, kabrit, l ap danse, l ap bat pye l, l ap mache pye l, l ap danse, l ap rele, l ap rele, l ap rele. M fout mare l la, m fè gèp. Epi mwen menm ki tire wòch nan gèp la ankò, pou fè gèp yo mòde l. Paske kabrit la mechan menm. Kabrit la mechan malgre ke l pa konn sa l ap fè a. Men, lè sa a tou, m kapab di m peche, bon. Men, sa te fè m mal tou. Sa te fè m mal. Ou konprann? So, se sa dezyèm aksyon ke m te poze. Mwen sonje ke m te poze lè m te timoun. E gen plis toujou. Ann pran egzanp, m chwazi yon lòt ankò. Pa egzanp, Men yon istwa ki trè bèl ke de jèn fi te fè m tou lè m te timoun. Mwen gen de jèn fi ki pran m, m te nan laj, nan 5 an, m potko gen bon lespri, men m toujou sonje sa. Ke de jèn fi sa yo pran m, yo kouche yon kote, yo ouvè pye yo, konprann? Yo ouvè pye yo, yo di m pou m chwazi sa m vle a. Mezanmi, gen youn nan yo, yon seksi grimèl ki gen bagay nan men l, gen yon lòt nwa ankò. Men lè n di w lè de medam sa yo, yo gen bagay nan men yo, yo gen bagay nan men yo, monchè. Mwen menm ki yon egare e mawozo, egare e mawozo, m pa fè anyen, m pa fè anyen. Menm dwèt m pa bay, menm manyen m pa manyen, non, m te manyen, m raple m ke m pase men, m pase men. Epi y ap di, y ap ranje kò yo, yo fòse m, y ap fè yon fason pou yo fè m fè. Epi ou konnen y ap di, an, konsa w vle l, ban m fè l. Chak lè m manyen, yo di, an, konsa w vle l, konsa w vle l, konsa w vle l. Men mwen menm, manti se mawozo m ki nan tèt mwen. M te gen yon lòt ti zanmi m kote m ye sou ti do mòn nan, m gen yon lòt ti zanmi m ki te nan fon an, nan ravin dlo a. M rele ti zanmi m nan pou l monte. Pou ti zanmi m nan monte. E, yo, lè ti zanmi m nan kòmanse monte, yo pran wòch, medam yo pran wòch, yo vide sou, yo tire wòch anba pou ti nèg la ka kase tèt tounen, yo pa kite l monte, pou pa wè ki aksyon y ap fè a. Ou konprann? Pou pa wè ki aksyon y ap fè a. Epi m te gen yon sè m tou. Apre, yo pa t menm vle lèse m ale non. Nan fòse, fòse, fòse. Lè yo wè l ap ta, yo vin kite m ale, yo vin kite m ale. Konprann? Epi, mwen genyen sè m nan, apre de twa jou, m di sè m nan men tèl bagay yo fè m. M di sè m nan men tèl bagay yo fè m, m potko gen bon nanm. Ou konprann? Sè m nan panse ke se manti m ap bay, sa m di a pa reyèl. Ou konprann? Sè m nan panse ke li pa reyèl, di ke sa m ap di a pa reyèl. Ou konprann? So, men, lè sè m nan di yo sa, sè m nan di, ou pa konn sa misye, sa entèl di w? Li di se madanm nou ye, yo te fè l tèl bagay, yo te fè l tèl bagay. Lòt la ri, men ou pa wè se sa l di a, si se, sè m nan pa pran l an serye ke sa m di a se. Sè m nan pa pran l o serye, sa m di a ke si l verite, ou konprann? Epi, se konsa, istwa sa a te fini. Bon, m gade ankò. M gon lòt ankò, m gon lòt ankò ki fè m menm istwa, menm abi sa ki nenpòt 3 fwa. Menm istwa sa li fè m li ki nenpòt 3 fwa, menm aksyon sa. Gon kote ke yo voye l nan dlo ansanm avè l, li te gon ti frè l. Pandan yo voye m nan dlo ansanm avè l, epi li menm, li voye zannimo a ki te pote dlo yo, bokit dlo yo, galon yo, ale avèk ti frè a. Li menm te gon jaden, yo te gon jaden, yo antre, li antre nan jaden ansanm avè m. Kounye a, m pa ka kanpe devan moun sa yo pou m di yo bagay sa. Lè sa m te timoun anpil, m pa t gen bon nanm, ou konprann, m pa t gen bon lespri. E yo t ap kouri dèyè moun nan, li t ap menm bat mwen, li t ap menm goumen avè m, paske m pa t ap kwè sa l di a si se reyèl. Ou konprann, li pa t ap janm kwè sa m di a si se verite. Li t ap fè kòmsi l pa, bon mwen m te timoun mwen sonje, li t ap fè kòmsi l pa sonje. Ou konprann? Epi, l ap fòse m fè menm bagay la, menm bagay la nan raje a. Mwen m pa vle. So, m pa vle, m pa vle, m pa vle. Epi, nou fè tout tan, vin an reta. Nou vin fè yon pakèt tan. Nou te, depi vè 3 zè, ki nenpòt 4 è ou 5 è, li poko ka retounen lakay li. Kounye a, paran l tounen, paran l tounen vin chèche li, paran l tounen vin chèche, voye yon timoun vin chèche l lakay la. Ou konprann? Paran l tounen vin chèche, voye yon timoun al chèche l, lè timoun nan pa wè l, li menm, paran an ankò, manman l, tounen vin chèche l, pandan manman l tounen vin chèche l, li jwenn li ap vini. Manman an kenbe l, li kale l. Men manzè te gen anpil lespri ke mwen, mwen se ti piti, ti piti m te ye, ou konprann? M te 5 an bagay sa yo. Menm moun sa, yon dezyèm fwa ankò, li te pran m, lè sa m travay, m travay, sa vle di m pa ta bon bon travay, men m kòmanse gen ti nanm, sa l di m fè a m fè l, ou konprann? So, n ap kite pati 2 a, n ap vin avèk plis bagay. M ta swete ke nou abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo yo, pou nou ka jwenn pi bèl istwa. N ap envite moun, konprann? N ap envite moun vini nan, kòman m ka di sa? Gran emisyon sa nou kreye a, ou konprann? pou nou mete plezi, pou nou fòme yon kominote kote moun ap bay bon plezi, ou menm ki lakay ou, ou gen bèl videyo, ou ka fè yon bèl videyo, yon bèl istwa pou ou voye ban nou, pou nou pibliye pou ou, ou konprann? E lè sa tou, lè chanèl YouTube la monetize, kòb sa w ap patisipe ladan l, kòb sa l ap pou ou, l ap pou ou sèlman. W ap ban nou kredi a, w ap pataje videyo yo sou tout rezo sosyo yo, sou WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, sou tout nèt. Ou konprann? So, n ap di w kenbe la, bon joune, bòn joune. Eskize m pou mo fransè bon joune a, bon, m konn se kreyòl m t ap pale. Bòn joune, si se lannuit li rive sou ou, bòn nwit. Ou konprann? So, kenbe fèm, Jezi avèk nou. Ou konprann? Bye.